Haïti en voie de retrouver son armée. Elle avait été abolie en 1995. Mais hier, le ministre de la Défense, Jean-Rodolphe Joazile, a indiqué que les 41 premières recrues d'une nouvelle force militaire nationale étaient rentrées de 8 mois de formation en Équateur. Leur première mission consistera à réparer des routes. Se yon batay nou te angaje nou ladan l depi 2001, 2002 pou nou te pèmèt peyi sa a te retounen pran eskanp figi l. Paske nou di Ayiti te sispann peyi depi lè yo pran desizyon pou yo kraze lame l. Depi yon kay pa gen mi, l pa gen baryè, tout moun rantre ladan l, yo fè sa yo vle. Sa vin bay, nou te gen lame ti kouto, lame ti manchèt, lame bat dat, lame Gran Ravin, lame sesi, lame sela, lame se lòt bò. Yon lòt fwa ankò, nou bese nou byen ba devan lanmò, asasina kriminèl, polisye nou viktim nan Gran Ravin ankò anba kout zam ansasen, anba kout zam bandi. Lapolis pa resevwa fòmasyon pou l al nan lagè ak bandi ki gen gwo zam. Si te gen lame, se djòb lame ke polis la t ap jwe la a, e lè polisye yo mouri, fanmi yo pèdi yo pou de tou zye yo. Nou menm nou kwè l te lè, l te nesesè, l te tan pou ke lè lapolis depase pa lèzevenman, pou te gen lame k pran chaj. Ebyen, jodi a, 14 novanm, nou di mèsi a prezidan Jovenel Moïse. Dabò, prezidan Martelly, ki te deja pran dekrè 26 oktòb 2015 lan, pou te pèmèt yo te anile dekrè chimerik bandi Aristide te pran an, ki te mete lame an difikilte, e ki pèmèt jodi apre 20 tan, manman, papa, pitit, tout sa n genyen disparèt paske se bandi ki t ap fè lalwa. Se yon goud ann Ayiti, toutotan yo te wè peyi a pa t gen lame ladan l. Jodi a w anonse, ou pran desizyon pou vini ak lame 18 novanm. Ebyen nou menm kòm sitwayen, militan politik ki t ap batay, nou di w mèsi paske w pèmèt nou kriye yon viktwa. Nou di w mèsi e nou mande pèp ayisyen, 18 novanm, se pou advèsè a sezi lè l wè se tout peyi a ki debake o Kap Ayisyen k al di, k al di prezidan Jovenel mèsi e k al di bon retou a l'armée d'Haïti. Pèp ayisyen, advèsè yo, nèg ki t ap fè kòb nan ensekirite yo, yo pa gen enterè pou fè pwomosyon pou gen lame. Yon nèg ki gen mòg pa kab bay, pa kab fè pwomosyon lopital. Paske si moun pa mouri, li p ap fè lajan. Yon nèg ki gen konpayi sekirite pa ka gen enterè nan stabilite, nan sekirite. E se sa k fè w tande gon seri de ofisye siperyè ap konbat demach prezidan Jovenel Moïse nan retabli lame a. Men moun ki gen enterè, se jenn fanm ak jenn gason sa yo ki pral genyen pou pran fòmasyon, ki pral genyen kote lame a pral sèvi yon enstriman ki pou konbat chomaj. Se moun sa yo ki gen enterè. Ebyen prezidan, mwen menm mwen di w mèsi. Nou mande Vètyè, pèp Okap, pèp nan Nò, pèp Plato Santral, nou pote kole vin jwenn, vin jwenn prezidan Jovenel. Paske m ap di nou, yo di nou lame sa a se lame zenglendo. Nou p ap gen lame zenglendo. Nou p ap gen lame zenglendo paske lame fè 20 an deyò, nan mizè, nan tribilasyon, yo poko janm gen bon militè nan zenglendo. Sa vle di, militè aksepte manje po patat, l aksepte rale bourèt, l aksepte fè tout vye djòb, men pou l pa rantre nan zenglendo. Sa vle di nou pa t gon lame zenglendo, men se lavalas ki te enfiltre lame a ki fè te gen zenglendo anndan estrikti la. E jodi a yo sèmante, sa p ap repwodui ankò. Dezyèmman, lame alepòk t ap jwe wòl polis e militè. Jodi a lame sa pa pral jwe wòl lapolis. Lame sa pral jwe wòl militè. L ap gen misyon pa l, lapolis ap gen misyon pa l. Sèl moun ki kapab mande lame a pou nan lari, sèl prezidan de la repiblik lan. Ebyen se poutèt sa m di prezidan Jovenel, atansyon, Konba w ap antreprann la, l pa piti. Se yon jeneral ou ye, fè apèl a twoup ou. Mete twoup ou bò kote w, paske w pral bezwen twoup ki pou al nan lagè pou ou. Ènmi yo pral fache, yo pral dèyè atake w. Ou p ap ka desann kòm jeneral a drapo al goumen. Se sòlda yo pou voye al goumen. E se nou menm militan politik ki gen enterè nan peyi a, ki di k pa pral Chili, k pa pral Sendomeng, nou pa pral Brezil, ki dwe kanpe pou pèmèt peyi sa pran ray devlopman. Ebyen se pou sa maten an, nou bay konferans an. Pou nou di dabò laprès, ou se sèl nan manje a, ou jwe yon wòl enpòtan nan batay, nan viktwa sa a. Paske si n te nan bwa, nan kachèt kote n t ap pale a yo gen dwa pa t tande. Men laprès jwe yon wòl preponderan jodi a pou ke viktwa sa a nou fete l 18 novanm. Nou di ankò nan non tout militè, mwen menm antanke konseye politik yo, paske m te di yo zam pa fè, si e zam nou pran, l ap fè moun kouri pou nou. An nou regwoupe tèt nan asosyasyon, y ap ba n mikwo epi n ap avanse sou yo. Jodi a n avanse sou yo, nou prèske genyen yo. 18 novanm, se pou nou moute Okap, pasifikman, an sivil, pou n al resevwa prezidan an nan desizyon deta, mwen byen di, desizyon l pral pran 18 novanm nan, se yon desizyon deta ki pral gen konsekans politik. Nou menm militan politik GNB ki abitye goumen, se pou n pare pou nou fè fas kare avèk e sa yo rele sibvèsyon, sa yo rele manèv politisyen, politisyèn pral antreprann pou moutre ke desizyon prezidan Jovenel la se yon desizyon erone. Nou di non, se yon desizyon deta e desizyon sa pral gen konsekans sou avni peyi a. Dezyèm pwen ke nou bezwen abòde, se pwen kote gon pakèt òganizasyon de defans de dwa imen, antre gimè, nou tande k ap atake Ocnam Clame Dameus komisè gouvènman. Mwen m konn Ocnam depi lè l te sibtiti komisè di gouvènman sou Jean Bertrand Aristide. Aristide bay Ocnam yon lis moun pou l arete jete nan prizon. Ocnam sove kite pakè a 2 zè di maten. Li di non, li p ap rantre nan vyolasyon dwa moun. E lè sa a, tout òganizasyon dwa imen sa yo te aplodi Ocnam nan desizyon sa a lòske l te sibtiti komisè gouvènman. Ocnam gen 20 tan de karyè. Se yon sibtiti, se te yon komisè gouvènman ke m konnen ki te teknikman konpetan e ki teknikman konpetan. M tande gen moun k ap atake l paske l mande Pierre Espérance pou Pierre Espérance kominike l stati fonksyonman rnddh. Ki nòmal. Se yon komisè gouvènman. Mesye a gen de deklarasyon y ap fè. Ocnam toute, yo tout nou nan dwa imen nou konnen. Stati rnddh pa pèmèt ke Pierre Espérance pran lajan nan men leta. Paske n ap konbat leta nan kesyon de vyolasyon dwa imen. Ebyen nou pa ka pran lajan nan men nan kachèt. Ebyen li di m kominike m stati a pou m ka wè èske gon amandman ki fèt anndan l. Si pa gen amandman ki fèt anndan stati òganizasyon rnddh ke Pierre Espérance ap dirije a, Pierre Espérance tonbe nan kòripsyon. Si l tonbe nan kòripsyon, li vin pa gen kalite moral pou l ap defann dwa moun. Li vin fè pati lo kowonpi yo. E pou kisa jodi a tout moun ap atake Ocnam, y ap entimide Ocnam kòm komisè gouvènman pa fè? Mwen menm Rosemond Jean, komisè gouvènman maten an, li konvoke m nan pakè, li di m pou m vini, m pa bezwen konnen sa l repwoche m, m ap pran avoka m, an bon sitwayen, m al reponn kesyon komisè a, paske la demokrasi se la diktati dè lwa. Se pa yon nonm tou pwisan, nèg k ap travay anbasad ameriken epi k ap mache destabilize enstitisyon anndan peyi a. Se pa yo k chèf, se pa yo k fò a. Men se moun ki koube devan lalwa, se moun ki pran lalwa kòm bousòl. Epi moun sa a, se moun sa a. Nan kesyon direktè EPT a, Mèt Nobert, pwofesè ke m konnen, de vyèy dat, gon bagay ki pase lakay li, li di genyen yon gwoup bandi ki debake lakay li, ki tire 500 bal galil sou kay li. 500 bal! E aprè mwen wè a ki moun l ap vwayaje, mwen wè se avèk, kouman rele a, nonm sa k te kandida, Jude Celestin, yo pran bagay la y ap fè batay, y ap fè yon bagay politik. Mentnan m di, komisè gouvènman dwe mete ankèt sou pye pou konnen kòman yon nonm fè rantre kay yon nonm k ap sèvi Leta pou tire 500 bal sou kay li alòske gen Leta nan peyi a. Paske isi m abitye a divèsyon politik, m konn tout sa nèg ka fè, nou mande Yo pa ka frajilize yon direktè konsa, ebyen nou ta renmen komisè Ocnam Clamé Daméus, Piske batay la nou wè nèg yo pran ap fè politik, pou ke gen yon komisyon dankèt. Si pakè pa ka fè l, ke yo mete yon komisyon endepandan pou gen limyè ki fèt sou aksyon sa a. Paske nou konnen lè bandi vle tiye yon moun, menm lè kay ou fèt an miwa dè zanj isi, depi nèg la vle tiye w, l antre lakay ou l tiye w. Pou yon nonm kanpe, li fè 500 bal sou kay ou, epi li kreve youn nan machin, machin leta, lòt machin prive pa frape, epi gen tout tole sa yo, òganizasyon dwa entènasyonal ap fè lòbi, ebyen nou di nou bezwen konnen ak ki moun ki pwofite de krim nan. Ok? Kiyès ki vle jwi de sa? E se lajistis mentnan, nan jijman, nan pouswit penal ki pral fèt, nou bezwen konnen kiyès moun k al tire sou kay Nobert Pamphile, paske nou di li pa nòmal, vwala ke se direktè nan menm gouvènman, epi li di se gouvènman ki voye tire sou li. Ebyen fòk gen limyè ki fèt. Tout bagay pa ka pase isi an ke pwason. Fòk gen yon detay ki fèt. Dènye pwen pou m fini, se pwen Petwo Karibe a. Mwen di senatè yo, yo mechan. Trè kriminèl. Paske senatè yo pa vle nou jwenn moun ki patisipe nan detounman, nan gaspiyaj lajan Petwo Karibe a. E se poutèt sa yo pran devan, yo kouri al mete komisyon sou pye. Komisyon senatoryal la pa gen kalite, ni moralite pou mennen yon ankèt pou moun konnen veritableman kiyès moun ki vòlè kòb Petwo Karibe a. Paske kòb Petwo Karibe a, nèg nan palè nan kòb la, nèg nan palman nan kòb la. Ebyen, nèg nan palè a, nèg nan palman pa ka mete komisyon dankèt sou pye. Si yo de bòn fwa, palè e palman va fè mete sou pye yon komisyon dodit endepandan ki soti pran moun ki sot aletranje, pran jounalis endepandan, nou moute yon komisyon endepandan e ba yo aksè ak pouvwa pou yo antre nan tou lè detay. Mèsi Prezidan Jovenel nan kad kontinite Prezidan Martelly, jodi a ou anonse ou pran chaj e ou moutre konviksyon ou, detèminasyon ou pou mete peyi sa sou ray.